M vle mete l klè pou tout moun. Poze, poze, poze. Pou tout djaz ayisyen. Eskize m. Gon mesaj espesyal. Poze, mesye. Poze, mesye. Poze, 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 poze. Medam, mesye, kòman nou ye? Zanmi pa m yo, fanatik konpa, fanatik tout djaz ayisyen. M salye nou, fanatik HMI, tout ayisyen ki pale kreyòl, ki konprann kreyòl, m salye w. Nenpòt kote w ye nan bout mond sa a, nan nenpòt kwen ou ye nan mond lan, nou salye w. Aswè a, nou vin la byen detèmine ak yon mesaj ki vrèman fokis, k ap voye yon bagay pou tout moun k ap tande la, yon fwa pou tout. M gon mesaj m pral lage pou nou, m ap mande nou souple pataje l. M ta renmen chak grenn djaz, chak grenn moun ki responsab yon biznis, yon moun k ap fè mizik ann Ayiti, Ozetazini, nan endistri HMI la, nan HMI la, tande mesaj sa m pral fè pase a. Li enpòtan anpil. E m ta renmen chak grenn moun ki sou YouTube tande mesaj sa m pral fè pase a. L ap enpòtan pou nou, l ap enpòtan ou menm k ap tande la tou, ou menm ki p ap fè YouTube, l ap enpòtan tou pou konnen sa m pral di a. Li enpòtan anpil, tanpri silvouplè pataje live la, pase m pa ta renmen pèsòn moun mal konprann sa m pral di a, e m pa ta renmen pèsòn moun tou miss li. M pa vle kite pèsòn moun dèyè. So m vle tout moun konnen l. Tout djaz ki enpòtan, tout mizisyen ki enpòtan, tout moun ki enpòtan, e nou tout enpòtan. M ta renmen nou konnen, nou konprann e tande sa m pral di a. Tande l, konnen l, konprann li jan w vle l la. M ta renmen nou fè live la rive pi lwen, epi tou pou m ka lage mesaj la. Avan m fè sa, m pral jwe yon mizik ki rele Chyen manje chyen. Se Tropicana d'Haïti. M kwè se premye fwa mwen rikòde grenn mizik sa. Men se byen domaj, menm kote m rikòde l la, m pa menm kwè l fè yon jou sou chanèl mwen an, m gentan mete l prive. Se byen domaj. Men m ap esplike nou poukisa. E m kwè sou sèl chanèl YouTube li te ye, m gentan request YouTube pou mete l atè. Si yo poko mete l atè, konnen yo prèske fè sa. Kas nan tèt mwen an, m pa fin renmen l. Ban m wè, èske sa gen chaj ase pou l ban m cho a? M ap chanje l, m pa renmen l, li bon, gon bri l ap fè la. M pa renmen l, mwen m renmen tande m byen lè m ap pale. M vle pou m byen pase. Ok, m vle pou m byen pase. Ta sanble se pa kas la k ap fè bri a, se yon bri k genyen nan studio a, fò m ranje sa. Gon bri, si m tande l, m kwè nou tande l tou. Si m tande l, nou tande l tou. Gon bri m ap tande m pa renmen. Fò m rezoud li. Sanble se nan mikwo a sa ye. M ap jwe yon mizik, m pral ranje l. Kreyòl la kote w ye? Akòde m yon ti tan. Fè m kado yon ti tan nan show a aswè a. Nou p ap rete twòp, nou p ap pale twòp, men yon mesaj a la nasyon, yon mesaj pou tout moun k ap tande, yon mesaj pou HMI la, yon mesaj pou laprès ayisyèn, yon mesaj pou tout youtubè, yon mesaj pou tout moun ki renmen konpa, tout moun ki sou YouTube. Gen bri k ap kouri, gen bri k ap di Lexx gen pwoblèm avèk anpil djaz, Lexx gen pwoblèm avèk anpil youtubè. E gen nèg tou k ap fè nou konnen men sa yo ka ofri nou, men sa ki bon e se li legal. Jodi a m vin la pou m di nou ki kote m kanpe e kòman sa ye. Epi m ap tou voye yon mesaj pou tout youtubè parèy mwen, tout nèg ki gen yon chanèl YouTube ki se yon viktim, m ap fè w konnen ou pa bezwen pè. Ou wè dwa YouTube ba ou a, itilize l. Pa overuse li, epi pa fè fraud avè l. Depi w fè sa w wè YouTube di w fè a, lè w ap fè li sa yo di a, ou fè l, ou pa ka gen pwoblèm. Gen nèg ki trèt nou, ki fè nou konnen yo gen dwa sou nou. Non, they don't. M pral di nou ki moun ki gen dwa sou yon YouTuber, sou yon imaj videyo ke ou pran. Ou se yon pwodiksyon w ap filme yon pèfòmans. Pèfòmans la gen aktè, gen moun k ap pèfòme, se djaz la, nan ka n ap pale a nou menm. Pa egzanp, m ap pran Tropicana d'Haïti, ki se yon gwo enstitisyon, e se byen domaj pou m wè yon moun itilize Tropicana, youn nan pi gwo djaz, pou m pa di pi gwo djaz ayisyen pa janm genyen, pou itilize non sa, pou itilize moun sa, pou ap fè fwod. Se byen domaj pou m wè nou menm Ayisyen nou rive nan eta sa a. Se byen domaj. Fwod la kisa li ye? Fwod la se lajan wi. Moun nan ap ofri w kòb pou l fè kòb sou ou. Se konsa fwod ye wi. Yo ofri w kòb pou yo fè kòb sou ou. Yo ofri w yon avantaj pou yo pran avantaj sou ou. Se sa k fwod la wi. Men sa k pwoblèm nan, gen de seri bagay ki kache ke w pa konnen, ke yo p ap di w. Kounye a yo lage w nan yon bagay ke w pa dwe ye. Pa egzanp, nan sitiyasyon nou ye jodi a, se yon sitiyasyon nou tout dwe konnen. Tout djaz k ap antre ladan l dwe konnen. Pa egzanp, yon konpayi ki rele Milocan, ki ofri nou de seri benefis ki bèl, k ap ba nou lajan, wi, ki bon. Ki moun ki ta renmen travay pou l pa fè kòb? Men, èske nou poze kesyon tou? Kòman fè se ou menm antanke Ayisyen ki ofri sa, poutan pa gen lòt konpayi ki ofri l jan w ofri l la? Wi, gen anpil konpayi kapiray deyò a. Wi, ou ka fè konpayi kapiray tou, depi w fè l legal, nou pa gen pwoblèm. Men èske YouTube ba w dwa pou pran, pou duplicate, pou moun ki pa konn sa sa vle di, pou kopi, e sa k fè yo di copyright. Pou kopi, pou fè kopye, fotokopi yon kontni pou al kreye afè pa w avè l. San moun ki orijinal te kreye kontni an pa otorize w. Sou pretèks ou di djaz la se mizik ou l ye, se right ou. Wi, se mizik ou, byen di. Se mizik right djaz la. Se sa k fè nou bezwen konn sa. Tout djaz nan HMI la, m ap di nou sa jodi a. Ou gen right, ou gen dwa sou tout odyo ke nou rikòde kòm moun k ap rikòde pèfòmans ou. Ou gen dwa sa. Ou ka deside. Se konsa m te pale avèk yon atis, yon djaz jodi a, se konsa m ap pale avè nou tou. Ou gen dwa w, depi m poste, pou pran odyo a, w al copyright li mwen pou m pa fè 5 kòb sou li. Ou gen dwa sa. Kounye a se up to you, si w entèlijan ase oubyen sa w panse ki bon pou ou, pou konnen èske se ou sèlman ki entèlijan. Lè w pran sa m rikòde yo copyright li, m pa jwenn anyen ladan l, pou met nan tèt ou èske m ap toujou rikòde pou jwenn pou fè kòb ou bezwen fè a. Paske si w bezwen fè kòb avèk sa m ap rikòde a, fò m kontinye rikòde. Pou m kontinye rikòde, fò m gon avantaj nan sa. Fò m gon rezon ki kòz mwen kontinye ap rikòde. Men si m pa gon rezon, m pa oblije ap rikòde. Men lè m pa rikòde ankò, ou menm tou, ki siyen yon kontra ak yon moun, ou konprann, k ap fè l pou ou, lè l pa jwenn li. Èske ou ka konprann tout rès kote l ka vin pa bon pou ou? Nou di nou p ap rikòde ankò. Kounye a fòk konpayi sa a, men sa, men kot nèg yo pa fò. Fòk konpayi sa a li menm, li bay pwòp pwodiksyon pa l ki pou rikòde w pou l jwenn kontni an. Si l pa bay pwòp pwodiksyon pa l, se sou parazit li kanpe, l ap tann lè yon pwodiksyon fè l pou l pran l, enben pwodiksyon sa a k ap rikòde l la ou menm, kisa w ba li pou l kontinye rikòde? A bay moun entèlijan m ap di w la. Moun ki pa panse pa wè l konsa. Si w pa panse w p ap wè l konsa. Se pwoblèm sa a nou genyen nan endistri an jodi an la. Nèg la jis wè li menm kòman m pral pran tout sa yo fè. Oke, pran tout sa m fè. Lè w pran tout, mwen menm sa m ap fè? M ap fè yon lòt bagay. Kounye a, ou p ap jwenn ankò pou pran. Kounye a, djaz la, ou te fè yon pwomès. Ou te di yo, men sa w ap ba yo. Kounye a, kisa w pral jwenn pou ba yo? Oke, w ap di m, wi, gen nèg k ap toujou fè l, nèg ki poko gen non, ki bezwen fè non. Men, pandan y ap fè sa, kalite a ap vin diferan. Look sa a m t ap montre w talè a, ou p ap jwenn li. Son sa a m t ap montre w talè a, ou p ap jwenn li. Paske moun ki pral fè l kounye a, se pa moun ki konn fè l. Kounye a, djaz sa a li menm, mande m kisa k pral rive l. Nou gen egzanp la la, m p ap site non paske gon bagay nan HMI la la, m pral sou li talè. Gen anpil fanatik avèk anpil moun tèt kaka kalbas, depi w pa pale de yo chak jou ou gon pwoblèm avè yo. Depi w pa pale byen de yo chak jou ou gon pwoblèm avè yo. Si w fè tout yon semèn w ap pale byen de yo, nan yon jou w vini ou kritike yo, yo di w gentan ap bay frap. Se pa fòt yo, se konsa y abitye. Y abitye avèk moun kaka kalbas, brenn kaka kalbas parèy yo, ki toujou kanpe yon bò, ki pa ka di yo men sa k pa bon. Pa gen moun ki pafè. Mwen menm m pa pafè. Pèsòn moun pa pafè. Tout moun gen kritik. Nenpòt nèg ou wè k kanpe toutan, se lwanj l ap fè pou ou. Li pa janm kritike w, li pa renmen w. Paske lè l ap fè lwanj pou ou, li pa fè w fè efò. Lè l pa kritike w, ou p ap fè efò. Fòk yon moun kritike w pou w fè efò pou chanje kritik la. Paske pa gen moun ki pafè. Tout moun gen yon bagay pou yo korije lakay yo. Petèt li pa konnen l, se yon lòt moun ki pou di l sa. Men, tout moun gen yon bagay ki pa bon lakay li pou l korije. Nenpòt animatè, nenpòt moun ou wè k ap vin monte sou yon show, se pale byen de ou sèlman, l pa janm kritike w, moun sa pa renmen w. Ban m ba nou yon egzanp. Gon yon lè m te kanpe konsa a Disip, epi m te voye tout moun dèyè. Malgre sa, m te still ap kritike Disip. Ou konn sa k fè sa? Paske m renmen Disip. Men gen anpil moun ki pa t konprann sa. Paske m renmen Disip ki fè m te toujou ap kritike l. W ap wè kritik mwen yo, yo pa t pran yo menm kote a. Men jounen jodi a, swiv sa m te konn di nan show m, swiv Disip jodi a pou wè si se pa sa y ap fè. Donk se pou m montre w lè yon moun renmen yon moun, fò w kritike l. Lè w renmen madanm ou, fò w kritike l. Pwoblèm ki genyen, gen anpil nèg ki pa konn fè kritik. Yo pa konn kòman pou yo fè kritik, se joure yo joure moun. Mwen menm, m toujou di sa, mwen gen pastè Honoré B. Ramon, ki se pastè legliz Ansagalè Lagonav, ki te montre m sa lekòl, ke m tou kenbe l. Lè w ap kritike yon moun, felisite l dabò. Di l tout sa ki bon yo. Apre sa, di, men! Gen tèl bagay, tèl bagay, mwen pa renmen. Si w te ka fè dis, si w te ka fè dat, ou tou ba l yon konsèy pou l ranje l. Men, gen anpil fanatik la, depi w ta fè sa, w ap pale de djaz yo. Ou fè 10 mesaj pase, se byen w t ap pale, ou di youn ki pa bon, yo di w w ap bay djaz yo frap. Pa egzanp, gen nèg la ka anvi mete m kanpe fas a fas a Klass. Men nou engra anpil. Moun k ap fè sa engra anpil. M se youn nan nèg ki pi itil Klass nan HMI la. Gon lè nou tout t ap di m se animatè Klass. M se animatè Disip. Kounye a menm ou menm non w pa wont pou w ap di w pa konprann m ap bay Klass frap. M ba l frap paske yo chanje sa yo fè, jan yo fè l la l pa bon. Mwen di l pa bon. Kisa k gen nan sa? Si m pa renmen jan yo fè l la, m ka di l pa bon. Ou menm ou renmen l, di l bon. Ou pa oblije dakò avè m. Men mwen menm, mwen wè yon djaz tankou Klass k ap fete, gen bagay, men kòman, si m, konsa l ta dwe fèt. Men yo gen dwa pa panse menm jan avè m, yo pa wè l menm jan avè m. Men w pa ka di m mwen kanpe m ap ba yo frap. Se pa frap sa ye. Ou engra anpil ki fè w ka di sa. Menm jan anpil fanatik Disip, lè y ap mal pale de mwen, m rele sa engra. Men lang ayisyen, e kreyòl ayisyen nou ye, kreyòl k ap pale. M ka di l, ou pa konprann, ou pa vle tande l, oubyen ou gen pwoblèm avè l, pwoblèm pa w. Ou pa ka enpoze m di sa m panse. Ou pa ka stop mwen. E menm jan tou, M pral tounen sou copyright la, n ap tounen sou li. Mwen gen yon pwodiksyon ki rele Pwodiksyon San Konplèks. Kòm nou tout konnen, Lexx San Konplèks. Mwen depanse lajan m, tan m, lanmou m, prezans mwen pou m bil li. De konsè avèk HMI la, ki se djaz yo, pèfòmè yo, pwomotè yo, fanatik yo. Sa vle di m pa fè l pou kò m, m fè l avè nou. Sa vle di, m bezwen nou, nou bezwen m. Men chak moun gen dwa pa yo nan San Konplèks. Chak moun gen dwa pa yo. Sèl moun ki gen dwa pou l kopye content Lexx San Konplèks, sèl Lexx avèk Lexx ki bay djaz la dwa sa paske djaz la fè pati kontni an. M ap redi l. Sèl moun ki gen dwa pou kopye kontni Lexx San Konplèks, se Lexx epi djaz la. Aprè sa, si m bay yon moun yon dwa, yon pèmisyon, w ap itilize pèmisyon w fè sa w ap fè a. Men sa e pa sa m gen dwa pou m mete w atè, sa se dwa YouTube ban mwen sou YouTube pou m mete w atè. Nenpòt lòt kote YouTube pa ban mwen l, mwen gen dwa sa pou m rele w lajistis pou m sou w. Pou m fè w peye m dedomajman, pou peye m tan m fè m t ap fè l yo. Pase YouTube di w kreye your own contenu. Si w son on nèg k ap filme djaz, ou dwe gen kamera w, ou dwe al filme djaz pou fè chanèl ou. Ou pa fè chanèl sou do lòt youtubè. Peryòd. Yon sèl jan w ka pran videyo yon lòt youtubè pou met sou chanèl ou, fòk jan mwen upload li a, YouTube bay opsyon an. Mwen ka upload li pou tout lòt moun pran l tou. La a l pap gen pwoblèm paske YouTube bay opsyon an si m use li ok. Men depi m pat bay l, m di YouTube mete copyright YouTube la sou li, l mete l sou li, ou pa gen dwa manyen l. M pa bezwen konn si w te fè kontra ak yon djaz, djaz la pa konnen si l te fè l, a si l pat fè l, ou fè kontra w di djaz la w gen dwa pou pran l, sa w di l la ilegal. Ilegal. M ap rele w nan lajistis epi m ap fè w peye amann pou sa. Nou pran bagay yo twò a la lejè. Nou toujou panse tout bagay se jwèt nou menm Ayisyen. Nan lajan pa gen jwèt. YouTube pa yon jwèt. YouTube pa yon gagè. Se pa la w vin fè fwod ou pou fè kòb sou moun. Gen bagay w ap fè ki bon, m pa gen pwoblèm ak sa. Djaz la gen dwa pou l ba w anrejistre odyo l, se li, se pou li l ye, m pa gen pwoblèm ak sa. Men ou pa gen dwa sou videyo m nan. Met granmoun sou ou. Ou pa gen dwa sou videyo m nan. Videyo a w wè a, li gen yon ID, electronic ID ki belong to me. Me and me, mwen sèlman. Pa ou, pa li, pa lòt. Mwen sèlman. Se sa k fè lè w pran l, m pa menm bezwen al chèche l, YouTube fè m konnen. Gen moun ki pa t konn sa. M ap tou di nou sa, mezanmi. Lè w pran videyo Lexx, Lexx pa bezwen al nan YouTube al chèche l. Se pa logo a ki fè YouTube konn sa. Paske gen anpil moun ki panse se logo a. Non. Chak grenn videyo w mete sou YouTube, li gen pwòp ID pa l. Ou koupe yon ti kal ladan l, w al mete l yon kote, mwen konnen. M pa bezwen al chèche l, men m konnen. Gen yon lòt bagay nou pa konnen ankò. Li pa oblije sou YouTube pou m gen dwa sou li sou YouTube. M ka mete l sou Facebook, m pa janm mete l sou YouTube, ou menm ou pran l ou mete l sou YouTube, mwen mete l atè. M gen dwa sa. So, djaz yo silvouplè, pa okipe pèsòn moun. Pyès moun ki anvi fè lajan sou nou, k ap fè nou siyen kontra nou pa konnen. Li pa gen dwa. Kounye a l pral di w entèl. Poukisa? Sa vle di se Ayisyen ki pi smart ase ki kreye YouTube pou l pran mizik YouTube lòt moun pou l mete, pou l ka kontwole lajan pou l voye bay djaz? Se nou ki pi smart ase? Ayisyen toujou panse yo pi smart ke tout moun. Met granmoun sou nou mesye. Ou pa gen dwa manyen sa w pa t fè sou YouTube. Li pa pou ou. Li pa pou ou. Ou manyen l, si m pa mete l atè e mwen k pa vle. Ou pran yon segond ladan l m ka mete l atè. Pou segond la. Ou pran thumbnail mwen mete, ou mete l nan afè pa w, m ka mete l atè pou thumbnail la. Bon, m pa bezwen di w kounye a logo m ladan l, ke logo m copyright. Mwen gen yon LLC avèk logo a. Li copyright. Nenpòt kote logo m parèt, mwen vle touche pou li, m ap touche pou li. Met granmoun sou ou. M vle detwi l tou, m ap detwi l. Depi logo m parèt ladann. Depi videyo m te filme a parèt ladann. Videyo a pa pou djaz la. Se odyo a ki pou djaz la. Met granmoun sou ou. Djaz la ba w fè yon travay odyo, pa vizyèl. Djaz la pa gen pwomosyon vizyèl. Li chante, vwa l sòti. Mwen m filme l. Djaz la kounye a ka gen pwoblèm avè m paske mwen menm mwen filme l. Sa se between mwen menm a djaz la. Kounye a mwen menm m pa gen pwoblèm, m bay djaz la full access sou sa m fè a. M ap di sa jodi a. Depi se yon pèfòmè ou te ye, Lexx te met kamera l devan w, ou gen full access sou videyo Lexx la. E sa m te bezwen fè nou konnen, tout djaz, tout pèfòmè, depi se yon moun ou te kanpe, ou t ap pale, mwen filme w, se ou k te devan kamera, mwen ba w full access sou videyo m filme a. Men depi w wè w pa t kanpe devan, m pa bezwen konn kisa djaz la te ye pou ou, m pa bezwen konn kisa w te ye nan djaz la, depi m pa t filme w, ou pa t nan videyo a, ou pa gen access pou manyen videyo sa a. M tou di w sa. Nenpòt moun ou ye a. Ou mèt te siyen kontra avèk djaz, w ap pran kontni djaz, pran odyo djaz la, fè sa w vle avè l. Men videyo m filme a ou pa gen dwa pou manyen l. Nenpòt moun ki manyen l, m ap mete l atè. Yon djaz manyen l, m pa gen pwoblèm. Lè m di djaz la manyen l nan, ak rezon, djaz la gen pwòp chanèl li. Ki rele l pa l, ki pote non djaz la, ki ofisyèl, li mete l ladan l, mwen pa gen pwoblèm ak sa. Men w al fè afè pa w sou non djaz la, m ap mete l atè, ou pa gen dwa manyen l. Se sa k fè m ap tou konseye tout djaz. Si w rele Klass, fè yon chanèl rele l Klass. Si w rele Disip, fè yon chanèl rele l Disip. Si djaz la rele Zenglen, fè yon chanèl rele l Zenglen. Depi l ofisyèl se sa l ye, mwen m ap jere l. E menm jan si w achte non w, ou gen non w, w al sou YouTube, ou jwenn yon moun kreye l, ou gen prèv pou kreye sa, mande mete l atè, y ap mete l atè pou ou. Li lè pou nou aprann bagay yo. Li lè pou nou yon nasyon, ou konprann, ki mache avèk lalwa. Se pa kreye tèt ou, kòman m pral fè la pou m pase sou moun sa. Ok, ou rele djaz la, ou di l m ap peye w, m siyen yon kontra pou ou. M ap pran videyo, m ap mete l sou chanèl ou pou ou. Pa gen pwoblèm. Lè w pa gen kontra djaz la ankò, chanèl li toujou rete pou li. Men lè w rele nèg la, w di l, o m ap peye w chak mwa, ou siyen yon kontra, ou ka sot nan kontra a lè w vle, epitou ou menm w al kreye pwòp chanèl pa w, w ap pran enfòmasyon djaz la, w ap mete l nan chanèl ou a. Lè w pa gen kontra djaz la, w ap fèmen chanèl la. Se pou lavi w ou pran bagay yo. M pa pral travay pou yon nèg, m p ap touche, epitou ou menm w ap touche pou lavi, mwen m pa jwenn anyen. Non, pa gen tenten konsa. Lòt bagay ki gen nan sijè a ke m bezwen djaz yo konnen ke yo pa konnen. Lè w peye misye kounye a nou pral nan odyo. Lè misye di w l ap peye w pou l jere odyo a pou ou. Li pran odyo a, li pran tout. E sa m ap di w la, e sa m t ap di yè swa. Yo rele sa selfish. Egoyis. Ou pran tout. Zafè nèg la k pral travay. Li selfish, li egoyis epi li enbesil. Li enbesil tou. Lè w fè sa se enbesil li ye. Eskize m si m derespekte nenpòt moun ki fè l, se verite m ap ba ou. Selfish egoyis, menm mo a, epi enbesil. Enbesil la vle di w se yon nèg sòt. Paske si w pa t sòt, ou pa ta ka ap mòde dwèt k ap ba w manje. Si w pa t sòt, ou pa ta ka ap detwi chodyè k ap kuit manje pou ou. Si w pa t sòt, ou pa ta ka ap touye dife k ap bouyi manje anba chodyè w. Dife a gen wòl li. E pa li k manje a vre. Dife a pou kò l pa ka fè manje. Enben oke, nou menm pou kò nou, nou pa ka fè l. Men dife a e li menm k ap bouyi dlo a pou fè manje a kuit. Ou touye dife a, kòman ou pral bouyi dlo a? Si w fè l, ou enbesil. Eskize m si m pale konsa. Si yon moun mal konprann mwen, m antre nan pèsonalite w, eskize m. Men se verite m ap bay. Selfish, paske w wè pwòp tèt ou sèlman. Enbesil, paske w detwi sa k pou ba ou kòb ou bezwen fè a. Pase nou pa egare, ou pa ka ap chèche bloke nou epi tou pou panse se sa nou pral ba w la w ap fè kòb. Lè w bloke nou, then kisa w pral jwenn kounye a? Ok, tankou m te di l talè a, si nèg la li menm li degaje l, li deside l, e m ta renmen tout djaz nan HMI la tande sa, paske gon kanpay k ap fèt la. Misye ap fè yon kanpay pou l met tout moun ladan l, li pa di yo sa l fè a. Kounye a, lè w kontakte djaz la, w di l, djaz la di l pa konn bagay konsa. Lè l al kontakte misye, wi, se konsa l te ye, li nan kontra. Nou menm djaz yo tou. Ou pa foure tèt ou nan bagay ou pa konnen. Bon m di nou, YouTube pa yon jwèt. Copyright pa yon jwèt. Moun milyonè nan YouTube, moun milyonè nan music. Se paske nou menm nou mal jere mizik la ki fè nou pa ka milyonè ladan l. Moun milyonè ladan l. Li lè li tan kounya pou atis yo, pou djaz yo chèche konn kòman yo ka fè kòb byen. Si nou jere l byen nou tout ap fè kòb. E nou tout ap fè anpil kòb. Plis medya yo filme w se plis kontni ou genyen, se plis bagay ou genyen. E m ap tou pwofite di tout djaz ki la, tout nèg ki la, tout moun ki la k ap pèfòme, chèche yon jan. Ou wè mizik la lè w fè l orijinal, orijinal mizik la w fè a, copyright li. Men live la, pa fully copyright li. Lè w fully copyright li, ou p ap jwenn moun fè l pou ou ankò. Kounye a ou oblije pral dèyè pwodiksyon pa w. E pwodiksyon pa w la p ap ka tout kote. Pwodiksyon k ap fè l pou ou a pa ka tout kote. E gon lòt bagay m ap di nou ankò, lè nou fè yon mizik nou sòti l, nou lage l, gon bann lòt moun deyò a, mizik la gentan copyright, gon bann lòt moun ki pran l li poste l sou YouTube. Ou pa oblije gen pwoblèm a moun sa, paske ou gentan mete copyright sou mizik la, moun sa se ede l ap ede w distribiye l. Mwen menm mwen gen pwoblèm paske se pa mwen menm k ap chante a, distribisyon moun nan ap fè a se pa mwen l ap ede. Lè m fè yon bagay, pa se pou sa m gen chanèl la. Men ou menm, lè se pwòp videyo w ou depanse w bay fè l. Nenpòt nèg ki pran l li mete l sou YouTube, ou di Roodboy, nenpòt nèg ki pran videyo w yo, depi w met copyright sou li, ou pa oblije gen pwoblèm a nèg sa yo. Gen de seri ti mesye yo ki just bezwen bagay la monte, ou pa oblije gen pwoblèm avè yo. Paske lè yo poste l, se ede yo ede w distribiye l. De twa moun gade l nan chanèl yo a, se pou ou li prale. Sèl sa ki genyen dò, paske tout sa gen yon pati pozitif ladan l, li gen yon pati negatif ladan l. Sèl sa ki genyen, si nèg la gen pwòp chanèl li, li bezwen grandi chanèl li, li bezwen pwòp odyans li, li gen dwa di m pa bezwen lòt moun frann, m bezwen pou moun ki bezwen m al nan chanèl mwen al jwenn li. Men sa pral yon ti jan diminye w tou. W ap fè anpil, men si w te genyen l tout lòt kote w t ap fè plis toujou. Pa egzanp, Zenglen. On nèg ki poste mizik Zenglen jodi a la, ou mèt wè l chanèl li bèl tout bagay, se Zenglen l ap ede. T-Vice, se T-Vice w ap ede. Klass, se Klass w ap ede, eksetera. Ou konprann? Men, m pa yon youtubè, m pral filme w live, m poste w epi pou nenpòt moun panse w ap annik moute sou pa m nan w al pran l, ou ka al filme l live tou. Ou bezwen fè youtube, ou bezwen gen kontni pou peye moun, al filme kontni w. Al pran afè w. Kounye a moun sa k ap di m l ap fè sa a, kounye a si djaz la ta al pèfòme, se BET ki pran l, ou pral pran l ou mete l sou chanèl ou a tou? Ou pral fè sa? Oh non, ou p ap fè l, se BET. Ou gen respè pou blan yo. Kòm BET se nwa, but ou gen respè pou lòt nasyon. MTV fè l, ou pral pran l mete l sou chanèl ou a? Oh non, ou p ap fè l. Paske se blan, se lòt nasyon. Men lè se ti ayisyen tèt grenn parèy ou an, k al travay li fè l, ou pa gen pwoblèm pou detwi l. Ou pran lajan, ou pran views, ou pran copyright. Ou pran abòne. Really? Ou pa gen pwoblèm sa? Kontan kou, m pa konprann mesye. M pa konprann. On bagay konsa w bezwen fè. Poukisa w pa t di ok, n ap chanje endistri an? Ou ka chanje l. N ap chanje endistri an, nou bezwen kounye a, n ap kontakte tout medya nou konnen k ap fè yon bon travay, ki ka filme byen, ki ka jere sa byen, n ap hire yo. E konsa wi travay la te dwe fèt. Ou konnen e konsa l te dwe fèt? Ok, mwen genyen konpayi m, se sa l fè, se li k pral jere tout bagay. Bon m hire mesye sa yo, bon m ba yo djòb pou y al travay pou konpayi m nan. Non, men yo twò greedy. Yo p ap peye w pou al fè l. Ou te ka peye nou. Lè nou wè sa a p ap mache pou nou, tout mizik yo copyright, li p ap ba nou anyen, kounye a w peye nou, n al fè l pou ou. Depi w ap peye nou, se kòb nou bezwen. Nou renmen sa n ap fè a, n ap fè l, epi n ap kontinye wè l, epi nou n al travay. Non, men Ayisyen pa bay moun djòb. Yo pa fè l. Nou pito detwi moun nan, pandan nou di n ap ede l, e detwi n ap detwi l. Se pou yon djaz, poutèt nèg la ba ou 300, 400 dola pa mwa, poutèt sa w deside kraze tout moun ki t ap ede, ki t ap fè fanatik ou yo jwenn ni. Lè fini, gon lòt bagay m pa konprann. Gon lòt bagay m pa konprann. Nou pa konnen live la se yon pwomosyon l ye? Lè w live, pandan w live la w tou di kote w ap jwe demen. Moun nan zòn nan k t ap gade live la tou konn kote w ap jwe pou l al gade w wi. Nou pa konn sa? Se yon pwomosyon wi live la ye. Gen moun, yo vin konn yon djaz, se nan yon live wi yo te gade l. Yo pa t konn anyen. Gen anpil fanatik ki poko janm gade, ki poko janm antre nan yon klèb non, pou l al konnen kiyès djaz sa ye. Se live li l te gade k fè l renmen l, oubyen videyo l fè yo wi. So, m mete l klè, m pral kite sa la. Tout djaz gen dwa sou videyo m depi se mwen ki te filme w, depi se sou pwòp chanèl ou ou pral mete l. Men apre sa m pa bezwen konnen si w te gen kontra a Ti Jak, si w te gen kontra a Ti Jan, Ti Jan pa gen dwa manyen videyo m. Depi l manyen l m ap mete l atè e m gen bagay legal m ap pran kont sa. Gen nèg ki panse se yon jwèt li ye, enben n ap wè. Manyen l epitou m ap montre w. M gen bagay legal m ap jere pou sa. Se pa jis YouTube sèlman w ap wè k ap vin sou do pye w. Manyen right mwen. Se pou sa m depanse kòb mwen peye pou sa. Manyen l epitou w ap sezi pou w wè kòb ou pral depanse. Djaz la manyen l m pa gen pwoblèm. Se djaz la e li ki te pèfòme, se afè l li ye tou. M pa gen pwoblèm ak sa paske se li ki te pèfòme, mwen menm mwen filme l, se yon team nou ye. Ou menm, sa w ye? Kisa w ye pou al kreye pwòp chanèl ou, pou ap mache pran videyo sou tout moun pou fè afè pa w? M pa nan tenten konsa. M p ap pran l nan men pèsòn moun. Li mèt se papa m, se manman m ki te fè l, m p ap pran l nan men l. Madanm mwen fè l, m p ap pran l nan men l. Djaz la, m pa gen pwoblèm. Pèfòmè a, m pa gen pwoblèm. Ou mèt te ti frè l, ti sè l. Ou fè afè pa w, sou non pa w. M pa konnen w. M p ap pran nan men w, m ap mete l atè. Epitou manyen m, kounye a mwen m ap vin jwenn ou. Paske m gen bakòp plan pou ou. Li pran m tan pou m fè l, paske m t ap travay sou sa. M t ap travay sou sa, paske gen bagay avan w fè l fò w prepare. Pou nenpòt sa k ap vin sou ou a, pou w ka jere l byen. Jere m, m ap jere w pou w wè. Mwen, e sa k fè m kòmanse la, m pa bezwen pran tout. E sa k fè m ba w chans ou, jere l, fè afè w, ou ka fè sa w ap fè a, fè l jan w vle, I don't care. But depi se videyo Lexx fè, pa manyen l. Pa manyen l. Si djaz la ba w chanèl li, ou responsab sou chanèl li a, oke. Ou mèt manyen l, mete l sou chanèl djaz la. Men mete l sou pa w la, m ap mete l atè. E pito al manyen pa m nan, epitou w ap jwenn a zo grann ou. Paske m pare pou ou. M pa la nenpòt moun ki bezwen fè l. Se sa m te vle di. M p ap rete twòp sou sa. N ap jwe mizik, n ap pran kòl. Nenpòt moun ki ta renmen opine, oubyen ki ta renmen poze m yon kesyon, oubyen ki ta renmen bay yon sijjesyon, whatever sa w vle a. Sou sa, ou konn nimewo telefòn nan deja. M pral ouvè l. Se 443 229 44 44, telefòn oubyen WhatsApp. Nenpòt moun ou ye a, depi w vle pale, ou konnen Show Lexx la se pou ou li ye. M pa gen pwoblèm ak pèsòn moun ki vle vin nan show a pou l bay yon ide. Demanti m, kore m, oubyen di m yon bagay m pa t konnen, m pa gen pwoblèm. Ou se yon avoka tou, paske nèg yo pa konprann. Tout bagay sa yo gen avoka pou yo tou. Nan tan n ap viv la, ou pa jis mèsta pa yon moun, paske ou annik wè l, ou pa konnen l. Ou pa konn pòch li, ou pa konn sa l ka fè. Ou pa konn sa l ka fè. Bagay la e lalwa l ye, frè m. YouTube la se yon bagay milyonè, bilyonè l ye. Gen moun ki milyonè nan YouTube. So, ou panse ou ka annik rete ou monte ou fè sa w vle, met granmoun sou ou. Ok? Met granmoun sou ou. Nèg k ap pran bagay la pou blag, panse se blag li ye, kontinye fè blag. Kontinye griyen dan nou. Mwen m ap fè bagay serye kounye a. Bon mwen menm tan pou m ta kite nèg ap manje sou mwen. M leve la, m pran 3 zèdtan. M pran machin mwen, m kite madanm mwen ak pitit mwen. M al jis New York. M al jis Boston, 6 zèdtan, 7 èdtan. M al jis Florida, m fly. M New Jersey, m Philadelphia, m tout kote. Epi tou pou yon nèg ou chita lakay ou, w ap bwè èkondisyone w, ou kwaze pye w, epi ou pral fè chanèl sou do m, w ap fè kòb, w ap pran swen pitit ou, mwen m pa kapab. Ou t ap ri m. Nou mèt rele m sa nou vle, jan nou vle, I don't care. Pase gen anpil, m ap tou di sa tou, m te bliye di nèg yo sa. Gen anpil nèg nan HMI la k pa renmen sa nèg yo ap fè yo tou. Men yo pè. Yo pè pou nèg la pa fèmen chanèl ou. Enben Lexx di w sa jodi a. Li pa gen dwa pou l fèmen l. Si w pa konn sa pou w fè, li pral vòlè videyo w la. Aprè sa, menm videyo l vòlè a, li pral di YouTube se ou k vòlè l nan men l. Ou wè sa l fè a? Ou wè sa m di w la, depi w te gentan konnen kisa pou w fè, la a sèlman, depi w konn sa pou w fè, ou ka fè yo fèmen misye, ou ka fè yo mete l nan prizon. Men nèg yo genlè pa li YouTube lè y ap fè de seri bagay. Yo genlè pa li sa k pase yo. Gen lwa pou sa. Depi w wè yo di w li l ekri l la. Ou vòlè afè m, ou mete l nan afè w, apre sa ou ripòte ke se mwen ki te vòlè l, ou met pa m nan atè. Yo rele sa fwod, vòlè, kriminèl. Gen prizon pou sa. Gen amann epi gen prizon pou sa. Met granmoun sou ou. Ou pa jwe ak travay yon moun. Moun nan ka kite w pase. Lè yon lòt bagay m ap di, nèg k ap fè cho, m pa gen pwoblèm avè w. Yon nèg k ap fè cho, ou gen dwa sou videyo m. Jis pa pran l al kapi l mete l sou chanèl ou a. Fè yon cho avè l. Pandan w ap jwe l la, di yon bagay, pale de yon bagay. W ap fè yon repòtaj, ou gen dwa sou videyo m, m pa gen pwoblèm. W ap rann pèp la yon sèvis. Depi s on bagay w ap fè, se pa videyo a sèlman w poste, mwen pa gen pwoblèm ak sa. Pase, yon bagay m bezwen nou konnen, YouTube ban m pousantaj videyo pati w itilize nan videyo m nan, li ban m pousantaj la. Lè m di w pa gen dwa jwe tout, ou ka ap fè yon show lè w jwe tout yon track mwen wi. Ou ka jwe l de kòmansman jiska lafen wi. Li pa yon pwoblèm non. Depi w met lòt bagay anvan l, aprè l, ou fè afè pa w. Ou konprann? Ou fè plis ke sa w pran. Ou pran yon videyo ki gen 5 minit, ou fè yon pwodiksyon, oubyen yon repòtaj, oubyen whatever sa l ye a 20 minit, pa gen moun k ap gen pwoblèm avè w. Ou fè 20 minit, 30 minit, w ap pale de yon bagay epi tou jwe yon videyo 5 minit, 10 minit, pa gen moun ki pral gen pwoblèm avè w. Men lè w annik pran ou chanje title w mete l, yo rele sa vis, vòlè. Sa vle di w ap peye pou sa. So, nèg yo ki p ap fè anyen yo, m di nou, kòman nou ka fè? Gen bagay, anpil bagay deyò a nou ka fè pou kontni sou YouTube. Nou pa oblije ap annik pran bagay yon moun epi nou poste l nan afè pa nou, non. Si w renmen sa l fè a, pale de li, di men sa w renmen ladan l. Pa egzanp, ou renmen Djakout, men sa m renmen nan mi videyo sa, e m renmen lè misye fè tèl bagay, tèl bagay, epi tou jwe tèl bagay w ap pale a. Epi tou, men sa m pa renmen, ou jwe sa w pa renmen an. Ou travay, se yon kontni l ye. Ou travay pou sa. Ou pa t al filme l, ou pa genyen l, men gon moun ki te fè l, moun nan genyen l, ou use li pou montre sa w renmen a sa w pa renmen, ou pale de li. Djaz la ap renmen sa. Men mwen menm ki te filme l la ap renmen lè m wè ou itilize videyo m nan pou fè yon travay. M ap renmen sa, of course. Ou travay, ou pa jis chita yon kote, w ap tann yon moun lage pou w pran tankou Milokan fè l. Ou konprann? Ou travay pou sa. M pa gen pwoblèm. Lè m di nou travay la, e pa annik pran yon entwo, mete l nan kòmansman, pran, fini l, epi tou nou lage l. Non, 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 non. Sa pa travay, non. Si se yon mikwo oubyen si se yon bagay w ap chèche, m pa konnen. Si se de seri bout bagay w ap chèche, ou konbine yo, ou fè yon bagay nòmal, moun renmen yon bagay ki fè sans, oke, ou gen dwa sou videyo a. Ou gen yon chanèl televizyon, ou ka jwe l sou ti chanèl televizyon an. Tankou jan m ap fè show a la, m ka jwe nenpòt videyo mesye yo la nan videyo a. Men fò m konn kisa m ap fè de li. Se konsa bagay la ye. So mwen tou di nou kòman l dwe ye pou moun pa manyen nou. E lè w met bagay la, nenpòt nèg ou wè k pa manyen yo, m ap di w, gen anpil nèg yo deyò a la. ki pi gwo youtubè pase m, yo lè w manyen yo pa fè anyen paske yo pè, yo pa konn dwa yo, yo pa konn sa yo ka fè lè ou menm ou tire pye. Mwen menm mwen konn sa m ka fè lè w nèg tire pye. Nèg la pran videyo a kounye a l pran pòz li trèt ou, li trèt ou depi w mete l atè kounye a li pral mete paw yo atè. E pou ou yo te ye. Ok, mete yo atè, YouTube ap kite w mete yo. Lè w fin mete yo, kounye a mwen menm, m gen afè pa m m pral jere avè w. E pou yon ti peyi konsa, konsa n ap viv la. US sa w wè w ap viv la, e pa yon ti peyi konsa, konsa. Yo konn tout bagay sa yo gen pou rezoud. Yo fè lwa pou yo, wi, e gen pinisyon pou moun ki fè yo. Lè w vyole yon lwa, wi. M ka rich sou do w, wi. M ka pran tout ti sa w genyen, wi, poutèt yon senp ti erè w fè. Met granmoun sou nou. Paske ou fè yon nèg yon bagay, nèg la pè, l pa konn kisa pou l fè, li kite w pase, ou panse ou ka mache fè tout moun sa. W ap travay pou djaz, m pa gen pwoblèm, djaz la ba w travay, travay pou djaz la. Men pa al kreye afè pa w, epi tou w ap pran bagay mwen, paske ou gen, non, non, non. Se pawè yo ba ou, ou itilize la pou w fè afè pa w, non. Pa gen bagay konsa. Paske yo ba w pawè, fè sa yo ba w fè a. Sa yo ba w fè a, fè l. Kounye a w ap, ou konn sa misye di? Se pou l ka gen kontwòl. Misye te di m sa yon lè wi. O wi, l pa monetize. Bon, pa monetize epi lè l ap jwe l gen commercial sou li. Li pa monetize channel la. Se jis pou l ka genyen kontwòl videyo yo. Oubyen gen kontwòl videyo yo. Fè djaz la ba w kontwòl videyo yo. Ou pa oblije al kreye yon channel sou do nèg pou ka gen kontwòl videyo. Sa yo rele mafya. Yo rele mafya, man. Gen kote w ye y ap bat ou, w ap pran kou. Ou p ap janm fè l ankò. Mwen, m pa pral nan vyolans lan. Men m ap itilize lalwa avè w. Men m fè l la. M met channel, m te di nou m ap met videyo misye yo atè. M pral montre nou. Mwen e tann m ap tann pou misye manyen yon grenn videyo m pou l mete m atè. Se tann m ap tann li pou m reyaji. Paske m konnen l t ap fè mwen, m wè m sipriz m wè l poko fè l. Men se li m ap tann pou l fè m sa w wè m fè l la. Pou m konnen si se li menm ki gen dwa videyo a oubyen si se mwen. Men se tann m ap tann li. M te di nou y ap mete yo atè. Sèl sa k rete se sa m ba l opsyon li menm. M ba l opsyon li menm pou l mete l atè. Paske m ba l tout, tout opsyon. M montre l tout sa k dwe fèt e m konnen l konnen yo deja. Nou sonje kòman chanèl la te ye yèswa. M pral montre nou kòman l ye kounye a. Men ni. Pou moun ki pa t wè yo, wè men ni. Rete 1, 2, 3, 4 nan videyo yo. Yèswa l te 10. M te di nou m ap mete yo atè. Rete 4 kounye a. 4 sa ou wè k rete a, se paske mwen menm, mwen fè l yon fason pou misye li menm pou l retire yo. Depi m wè l retire yo, sa vle di misye konprann li p ap manyen afè m ankò. Se sa k fè m ba l opsyon pou li menm pou l retire yo. M di YouTube bay misye 7 jou pou l retire yo li menm. Lòt yo, mwen menm, mwen di YouTube retire yo menm kote a. Men ni, men nou chanèl la, kote yo? Èske nou wè sa n te wè deja yo? Nou pa wè 4 ki rete la kounye a? Genyen m ba li, li ka al diskite, fè djaz ba l kod. Genyen l pa ka fè anyen. Paske logo k ladann nan se logo m, se mwen, se a, e avèk dwa logo a m mete l atè. Se pa a dwa YouTube. Avèk right mwen genyen sou logo m nan, mwen mande YouTube ke logo m nan nan yon videyo sou chanèl sa a, ke m pa t otorize mete l atè. Logo m nan. M pa di se videyo m misye te pran non. Mwen di logo m nan. Nan chanèl sa a. Ke mwen menm mwen pa t bay chanèl la dwa pou l met logo m nan videyo l. Mete l atè. Yo mete l atè. Genyen tou mwen di YouTube, videyo sa a se videyo m li ye, m pa t bay misye dwa pou l mete l sou YouTube li a, mete l atè, yo mete l atè. Genyen la yo tou mwen di, videyo sa a m pa t bay misye dwa, m bay misye 7 jou li menm pou l mete l atè. Li pa mete l atè, 7 jou a rive y ap mete l atè. Ou pa jwe a moun, gade. Ou pa konn filme, ou pa gen kamera. Ah, m poko montre nou, m panse m montre nou wi men. Bon m montre nou, sorry mezanmi. Men ni. Nou wè men. M panse m montre nou, e mwen ki t ap gade l pou kò m. Nou wè li gen 1, 2, 3, 4. 4 sèlman k rete. Nou wè? Yèswa nou te wè l. Kounye a l rete 4 pou kò l. Sa k rete yo se mwen k kite yo rete li menm pou l mete yo atè. Paske depi l asepte ou wè li retire yo l mete yo atè avan 7 jou a, misye ap di ebyen oke, ou konn sa k pase? Mwen menm m gen dwa gen pitye pou li, m jere chanèl li a. Ak rezon l pap janm manyen videyo m ankò. Epi l ap retire tout videyo m ki sou chanèl li a. Li mèt manyen bagay lòt moun, men depi se sa Lexx fè ou pap manyen l. Ak rezon depi l ka fè sa, chanèl li ap kontinye mwen m pa gen pwoblèm. Paske m ka mande YouTube bay misye yon chans avèk kondisyon li delete tout videyo ki sou chanèl. Tout videyo ki gen logo Lexx San Konplèks ki sou chanèl ou a, w ap delete tout, epi Lexx li menm, l ap mande YouTube pou l ba w yon chans. Ou pa fè sa, gen anpil lòt toujou. M gen videyo m toujou. M gen Disip, m gen Klass, m gen anpil videyo m sou chanèl misye a. Yo sou chanèl Disip, m p ap manyen yo. Wè, wè, a e tout sa yo. M ka manyen tout, paske logo m ladan yo. M ka manyen tout logo m ladan yo. Bon, wè sa k bèl, lè w bouche logo a, bon, li vin pi mal toujou, paske kounye a w vin konnen se yon vòl w ap fè, w bouche logo m nan jis pou w ka fè moun pa wè l. Bon, lè w bouche logo a, li vin pi mal pou ou. Paske m gen orijinal la, m ap montre, epi tou, men sa w bouche a, se logo m ki te la. Kounye a, y ap wè ou konn vòl w ap fè a byen. Kounye a, w ap kamoufle moun. Men nou wè, m gen anpil videyo m la toujou. A logo m sou yo. M gen dwa sou tout. Kounye a, djaz pa ka di w yo pral ede w pou mete l back. E sa k fè m mix li. Kon w fè djaz la fè l, m wè se sa w fè, kounye a m pral atake w a logo a sèlman. M pral atake w a logo a sèlman. Kounye a, kisa w pral fè? Ou gen dwa sou logo m nan? Logo m nan, right. E state kote m ap viv la konn logo a. Federal konn logo a. M gen EIN pou logo a. Li gen right sou li. M peye tax pou li. Sa w pral fè kounye a? Ou pa ka ap jwe a figi yon moun konsa. Ou pa ka ap jwe a talan yon moun konsa. E Bondye ki bay moun nan talan. Kòm m konn vòlè se yon djòb li ye kounye a pou Ayisyen, men se pa mwen w ap hire nan djòb sa. E pa afè pa m w ap pran. Bon, m pa bezwen konn ki djaz ou te pran. W ap met tout atè. Li sou chanèl djaz la, m pa gen pwoblèm. Men sou pa w la, tout pral atè. Met granmoun sou ou. Ou bat kò w, nou pral pi wo. Nou pral pi lwen ke YouTube. Paske nou ka al pi lwen. Se sa m te bezwen di. Ou pa ka, on nèg ou pa ka bat kò w konsa, monchè. M pa di nou misye te di mwen, èske m ap pale pou tèt mwen sèlman, oubyen èske m ap pale pou tout medya, yon fason pou l t achte m. Gen nèg la ki ta pral di pou tèt mwen, wi, ban m on deal. Kounye a l ta pral peye w, ou fèmen bouch ou, ou pa janm pale. Mwen, e pa mwen, e pa Alex. M pa pral fèmen bouch mwen, m pa pale. Paske m gentan konnen gen anpil nèg yo ki pa fè anyen, se pè yo pè. M gentan konn sa. Yo pè, mwen m pa pè. Avan YouTube m t ap viv. Avan sa w wè m ap fè a la m t ap viv. E m still ap viv. So, believe me. M pa pè. YouTube mwen mèt te fèmen la pou 1 an. M ap viv jan w wè m ap viv la e m ap kontinye byen viv. 2 zan, m ap kontinye byen viv. E sa pa ka fèt. YouTube mwen an pa ka fèmen. Pale anpil w ap fè. Paske m gen team, m pa pale. M gen bagay mwen k set up pou m fè sa m gen pou m fè. M anyen epi tou w ap wè. Paske m konnen w gen anpil biznis w ap fè deyò a ki ilegal, y ap tou manyen tout. Tout lòt biznis ou yo m konnen yo. M pa, sa yo pa biznis mwen, m pa gen anyen pou m wè avè yo, m pa pral ladan yo. Men, sonje, gen de envestigasyon k fèt sou ou, yo tou detekte tout pwoblèm ou gen. So, si w konn sa w konnen, pito ou rilaks ou, epi tou jere afè w, but pa met Lexx ladan l. Pase lè w mete m ladan l, li p ap bèl pou ou. Ti mesye yo gen dwa pè, men e pa Lexx. Lexx pa janm pè li menm. Pa janm pè. Ou pa t konn kiyès ki Lexx la, kounye a w konnen l. Ou atake the wrong guy. You dealing with the wrong guy. Wrong guy. Pa Lexx. Bon, gon zanmi ki te mande m yon ti Bedjine, ban m ba l Bedjine ni, epi n ap tounen. Ou konprann? Sa se. Wouch! Wouch! Hey, hey! Sa Kadilak gen? Kadilak sa w gen? Kadilak di e lè l anndan l long, e lè l anndan l wo. Pou moun ki pa konprann yo, m tradui pou nou. Nou pral pran klas wi la. Samdi 9, Connecticut, Vibe Rutshelle. Epi samdi 9, Amazura, gwo bagay. Wou! Epi samdi 9, Meli Melo, gwo bagay. Wouch! Men kay wi tonton. Men kòman djaz fè son tande. Ti mesye, nèg k ap ende, ende, tès, tès yo. Ah, pa fè m sa. Men kòman djaz fè son. Ti Claude, ou bon, tonnè boule m. Ou bon anpil. Ti Claude bon anpil. Ti Claude sove sware a. Zan pam pam pam. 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 Men kòman djaz fè son. Alo Ti Jed. El Chapo. M ap hang out a medam yo. Gade, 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 gade. Wè, El Chapo di, Lex ou wè l bèl, m wè l bèl tou. M ap fè yon ti foto avè l. Men pwodiksyon nèg yo bezwen met atè, El Chapo. Yo t ap ri m. Sèl mwen k fè sa. Mwen m pot plèzi pou fanatik mwen menm. Fanatik ki chita lakay yo, m pote plèzi pou yo. M se nèg k ap mache anndan, al chèche bèl imaj pou yo. Al chèche bèl fanm met nan videyo m. Wouch! Moun k ap chèche yon mizik san pawòl. Men ni papa, sa san konplèks. Kay li ye tonton. Men kòman kay te kòmanse nan kay la. Dimanch swa, nan Connecticut. Ou wè kòman m ye? M san konplèks. Lè m serye, m serye. Lè m sou plèzi, m sou plèzi m. Ok, Kay, nou pral pase, nou pral pase nan bagay serye la. Nou pral pase nan bagay serye. Ti bagay pou nèg kòmanse cho, wi. Lè w ap prepare, tcheke m ap tcheke. Tcheke m ap tcheke. Tcheke m ap tcheke. Lòbèy m ap fè. Mesye, men kòman moun fè cho, mesye? E cho vin fè. Sa w wè. Sa w wè. Bagay ki pa gen valè a, li gen plis valè pou Lex. Ti bagay nèg yo p ap pran, Lex ap fè lòbèy avè l li menm. Wè, lè w pa gen Lex nan pwodiksyon, gen ti bagay moun p ap jwenn. Gen bagay fanatik yo p ap wè. Lè Lex pa la, gen bagay yo p ap wè. Ou konprann lezi yo p ap travay. Ou konprann? Ou konprann? Men nou pa lezi menm. San konplèks. Ou pa oblije djaz ap pèfòme non pou m ba w plezi. E mobil nou ye. Nino Montana, e pa fè switching nan. Nino ap fè switching, li pa janm switch. Li tèlman wè m ap bay plezi. Mwen ki te kamera nan men m ap pran plezi m papa. M pa chita lè m al travay. E yon nèg ou chita lakay ou panse w ap manyen afè m, w ap konn jòj. W ap konn jòj. Mèt ougan! Mèt ougan, m bezwen tout moun nèt. M bezwen avoka, m bezwen ougan, m bezwen pastè, m bezwen pè pou m konbat a nèg yo. Gen nèg se tout package la nèt ou bezwen. M pral nan peyi m pou yo. M ap rele avoka m pou yo. M ap rele YouTube pou yo. M pral priye pou yo. M ap jete dlo pou yo. E m ap rele fanatik yo pou yo. E kraze. N ap itilize tout pawè nou genyen nèt. Epi m ap rele nich avoka yo pou yo. Met granmoun sou ou. JR. Ok, ma mizik m bezwen, mizik m bezwen kay. Kay, lage, lage, kay, lage, kay, lage, lage. Ayiti jodi a. Ala Ayiti ta Ayiti cheri. Talè w pral di m Ayiti s on bon bèdjin. Talè w ap di m Ayiti s on bon bèdin. Koral la bon tou. Nasty Soul. Wow. Se byen domaj pa gen djaz. Men gen bagay. Gen vokal wi la. Pull up, pull up, pull me. Let's go then. Come on. Pull up. Non l se Bedjine. Non djaz la se Nasty Soul. M ap wè kòman m ka fè m mennen l nan show a. M pral wè kòman m ka fè m mennen l nan show a. Pou m wè si vwa l bèl tou lè l ap pale nan mikwo. Oubyen si vwa l bèl nan telefòn. Si l ap still bèl nan Zoom nan. M pral fè yon jan mennen l nan show a. Mezanmi, fò nou sipòte jèn yo tou, wi. Sa se avni, wi, HMI la. Sa se avni HMI la. Se pa ti granmoun ki la, non. Ay, timoun 2000, wi. Avni HMI la. Vwala, bon. Yo pa konprann anglè a, yo pa konprann anglè a. Men si m pa di sa, m t ap fè yon gwo erè. Ou wè sa pwomotè sa fè a? Moun k ap fè pwogram sa a, travay li fè a, mwen m felisite l. Si chak grenn pwomotè nan HMI la te panse menm jan, lè n ap fè yon fèt, lè n ap fè yon bal, nou pran de seri talan lokal, e nou ba yo kòmanse sa yo rele leve rido a. Nou ba yo kòmanse pwogram nan. M pa gen pwoblèm DJ jwe e lè nèg ap fè yon chanjman antre djaz bagay, men kòmansman pwogram nan, pandan yon pil moun chita pa gen anyen k ap fèt. Si tout pwomotè te panse menm jan a ti mesye sa yo ki òganize e fèt sa nan Connecticut la, nou t ap gen plis talan, nou t ap gen plis moun k ap chante, plis moun ki konn chante ke moun k ap fè makak nan figi nou. M ap redi sa m di a. Si nou te gen plis pwomotè menm jan a ti mesye Connecticut yo, ki panse a jèn lokal yo, atis lokal yo, pou ba yo chans pou yo shine nan gwo pwogram menm jan misye fè l la, HMI la t ap gen plis talan ladan l. Nou t ap gen plis moun ki konn chante ladan l. Paske nou t ap dekouvri anpil talan. Anpil moun ki konn chante, anpil moun ki konn fè bagay menm jan avèk Berdine. Si yo pa t ba l chans li, nou pa t ap dekouvri l jodi a. Li gen anpil vwa. Li se yon full package. Li bèl fanm, li gen vwa, li gen talan. Sof ke nou pa wè sa paske son an pa t bon. Djaz ki t ap akonpaye l la, m pa ka di yo pa t bon paske m pa tande yo deja, men m konnen son an pa t bon. Men si li jwenn chans li nan yon djaz, n ap sezi tande l. L ap se yon future Rutshelle. Paske m tande l nan difikilte, san son. San son. Li chante a zong li. Pa gen son. Tout moun wè son an pa bon. Li still ap byen pase. Sa vle di l se yon talan, li gen talan. Li fè backup pou Darline Desca deja. M kwè m filme l 2 fwa deja si m pa twonpe m. So li bon anpil. M ap mande nenpòt djaz nan HMI la k ap chèche yon talan, k ap chèche yon bon bagay, li vle patisipe. Si nou pa konn kòman pou nou jwenn li, nou mèt kontakte mwen, m ap fè nou jwenn li. Paske m konn kòman pou m jwenn avè l. Li gen talan, ba l chans li. Ba l chans li. Menm jan Zenglen fè l la. E sa m renmen nan HMI la, anyway, lè yon djaz fè l, tout moun ap fè l. Ou wè Klass mete Cadelouse devan, Nu Look mete medam yo devan, men Zenglen vin a Shoomy la, Ki djaz ki pral mete Berdine devan? E pa bakòp sèlman non. Li ka fè bon bakòp wi, men e pa bakòp sèlman non. Li gen talan pou l chante. Sèlman l bezwen yon bon mayestwo, yon bon pwodisè, yon bon manadjè. Epi tou l ap monte. Djaz ki pral pran nan tanpri. Pa al eseye use li. Pa al pase l anba pye. Paske l se fi. Ba l chans li. Pou talan an, pou l ka devlope talan l. Epi pou l montre nou sa l ka ofri HMI la. Yo pa peye m pou sa m ap di a. Se wè m wè l ki fè m di l. Se wè m wè l ki fè m di l. Li konn chante. Nou tande l k ap chante. E nou wè tout difikilte ki te genyen anndan. Jan l ap pale a pèp la, l ap mande yo avanse devan. Li renmen sa l ap fè a. E l ka fè l. Ba l chans li. She's on fire. M pa konn anyen de li, m sèlman wè l konn chante. That's it. Just wè l konn chante, l gen vwa, l gen talan. That's all I know. Jackendy David, alo li fèt. Thank y'all for having me tonight. It's about to be a crazy night. Woodsy Wood Boys in the house. Kai's in the house. Thank you. M regrèt li pa t gen bon son. Si l te gen bon son, nou t ap filme l pi byen. Se nou t ap met plis fokis sou li. M ta renmen filme l ankò. M ta renmen kontre avè l ankò nan yon pwogram, filme l byen. We got Dwele in the house. We got Dan in the house. And we got Dwet Benny in the house. Thank you guys. My name is Belty. That's my time. Thank you. Èske se Berdine oubyen Nerdine? Nerdine oubyen Berdine? M di m tande l di Nerdine. M pa konn se mwen ki mal tande, ban m wè. Li gentan pase, li gentan pase. M di m tande l di Nerdine. Li fèmen ankò, li fèmen. Ann pran la. We have Party, Ruth. We have Velez. We got Dwele in the house. We got Dan in the house. And we got Dwet Benny in the house. Thank you guys. My name is Belty. That's my time. Thank you. Nerdine. M panse se Nerdine li. Poko, poko, poko. Mezanmi, men m ap fè show a la. M ap gade seri imaj la. Nou bliye pataje yon ti bagay pou nou. Men mwen ki lè li ye la. Ok, li lè m chape poul mwen. M ap ba nou yon dènye mizik, epi tou m ap chape poul mwen. M potko pare, m te pare, m te pare. M ba nou yon dènye mizik la, m ap chape poul mwen, epi m ap di nou mèsi. M ap tann nou demen swa nan Battle HMI. Demen swa n ap fè yon bèl battle. De bon djaz, de bèl djaz, n ap renmen battle a. Men m ap kite l kòm sipriz, m p ap di nou sa l ye. Deside m ap pote l pou nou. M ale, mèsi tout moun. Ke Bondye beni nou. God bless. Police. Ekip. Bye bye. God bless. Pale, pale avè m, baby. Pa kite m nan lobsirite. Menm si dèfwa w ka twouve m neglijan, sa pa di santiman m fane. Lanmou se yon obligasyon. Ou konnen jan kè m sansib pou afeksyon. Ou pran plezi pou fè m soufri chak tan m anvi w doudou. Pa di m bliye, pa di m tanpri, fò san tonbe nan twou.